Nou kapab di klèman, mesye, li senbolize pa le talan. Wi, se yon viktwa ki senbolize pa le talan. M p ap rete twòp, m pa vle fè analiz mwen an twò long. Gen kèlke jwè ankò m te kapab konsidere. La passe de Marc Casado pou Robert Lewandowski. Marc Casado a, de jou an jou, misye ap pran galon nan ki foutbòl sa. Marc Casado montre nou, misye plis sanble ak Xavi ke Iniesta. Trè bon ratisseur de balle. E lòske ekip foutbòl li, se li menm ki gen posesyon de bal lan, li enprevizib dans le jeu. Kalite pas misye bay Robert Lewandowski an, se pa nenpòt ki foutbolè ki bay pas sa yo. Non sèlman fòk ou konn jwe boul, fòk ou gen vizyon dans le jeu. Se Marc Casado ke n ap pale la. Mentnan, nou rekonèt ke sezon an li long, e bravo a Hansi Flick k ap fè yon trè bòn jesyon de misye tou. M pa konn si nou wè nan 2 dènye match ke Barcelone jwe yo, Hansi Flick retire misye nan tou 2 match yo. Se pa paske l ap mal jwe non, men misye ap fè yon bòn jesyon de Marc Casado. Lòske m pale de viktwa Barcelone sa l senbolize pa le talent, se nou baze sou Cubarsí ki kanmenm misye drible nan match foutbòl sa yon sèl fwa, a la 21èm minit de jeu pa Vinicius Junior. Aprè sa pa gen pèsòn moun ki drible misye. Se yon timoun k ap jwe nan defans santral la. Lè m pale se yon viktwa ki senbolize pa le talent, se prezans Marc Casado nan mitan teren an, nan rekipere balon an, e enplikasyon l dans le jeu lòske ekip Barcelone nan ap atake. Lè m pale de viktwa Barcelone sa l senbolize pa le talent, se enplikasyon yon nèg tankou Balde ki me surprend aujourd'hui sou kalite sant sa ke l fè pou kout tèt Robert Lewandowski an. Lè m pale de viktwa Barcelone sa l senbolize pa le talent, jèn talan, fò m ajoute sa sou li, se pas Raphinha ki pèmèt ke Lamine Yamal enskri gòl sa ki make premye gòl li kont Real Madrid. Se de sa ke m ap pale. Donk, lè w pran ekip foutbòl ki te an chen, an di nan langaj pa nou, ki kapab nan yon laps de, nan yon ti kras tan, avèk yon pakèt jèn timoun, 17, 18, 19, 20 tan jiska 21 an, kapab met Real Madrid kanpe lakay Real Madrid, pase l 4 0, monchè, se yon bagay ekstraòdinè. Ok? Se talan. Talan pur. Vrè foutbòl, foutbòl total. Possession de balle pou cette équipe barcelonaise ki imilye le Real Madrid. Non sèlman k make 4 gòl, ki jwe boul pase Real Madrid. K ap depanse yon pakèt lajan pou al achte Mbappé. Se de sa ke nou ap pale. Mentnan, mesye, m gen kèlke jwè ankò ke m te kapab touche nan match foutbòl sa. Pou m fini, ankò yon fwa, pou zanmi k ap mande nou kiyès ki homme du match, yo bay Robert Lewandowski homme du match. E m t ap di sa. J'aurais préféré donner à Robert Lewandowski homme de résultat, men homme du match lan, pou mwen menm, se Raphinha ke l ye. Antouka, medam, mesye, m panse ke nou te apresye ansanm de konsiderasyon sa yo ke m fè sou match lan. Du début jusqu'à la fin. Jodi a, nou te gen yon Vinicius Junior trè òdinè. E m te di sa nan analiz ke m te fè yè avan match. Mwen di ke Real Madrid gen 2 pwen fò. Youn nan pwen fò yo se karakteristik ou ankò tanperaman, mantalite de ganyan ke ekip Real Madrid la gen. Epi Vinicius Junior. M pa t menm pale de Mbappé, m pa t menm pale de Bellingham. Fas a Barcelone, Real Madrid te genyen 2 avantaj sa yo. Men jodi an, mantalite de ganyan an vole gagè, e Vinicius Junior pa reponn. Donk li klè ke Barcelone genyen match li. An granmoun. Barcelone plis anfòm nan moman.